Donk nou pral, n ap fè yon ti travay la ki trè senp, men ki pral gen anpil enpòtans pou nou medam. Ou konnen m pa janm fin travay pou medam yo. Epi mesye Papiyon li menm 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 se yon lòt moun ki ap swiv kòman mouvman yo ap fèt. Epi li te apwoche mwen avèk yon pwojè. Se yon liy lipstick ke nou pral ouvè, nou pral fè, ki pral vann online, kote ke n ap pote bèl lipstick, bèl lip gloss pou medam yo. M pral pase nou mesye Papillon paske li ka eksplike nou mye sa ke m ap di nou an. Bon, patnè m nan, patnè m nan yon ti jan poko pare la. Patnè m nan yon ti jan poko, Papillon, sa k ap pase la? Bon, lòt semèn nan la, se tèt chaje bagay la pral ye, so. How's everybody doing? Pa gen kache la, non. Se ba moun yo bagay la, wi. Bon, kontinye non, fè entwodiksyon. Lagonav, m ap salye w. Montréal, m ap salye nou. Carrefour, m ap salye nou. Wi. Mesye Papillon vle pale kounye a, wi. On sèl bagay m ta renmen di nou, m apresye tout fanatik Blondine yo. So, li gen anpil ankourajman pou l fè biznis. So, definitivman, we're gonna make it happen. Men, nan tout koulè sa yo l ap montre nou la yo, avèk lipstick la, lip gloss la. So, men sa k pi inik avèk li, se koulè Blondie pral genyen pou liy kozmetik li a, se koulè pa l. Se koulè inikman avèk Blondie. Se pa yon koulè nou chwazi an jeneral. Se yon koulè Blondie pral, li pral gen bagay yo nan materyèl yo nan men l menm, l ap li di mete plis nan sa, mete plis nan sa, l ap mete sa, mete sa, pou l kreye koulè pa l. Epi pou l bay non pa l ankò, pou bay koulè a non li vle a. So, gen plizyè bagay wouj a lèv, lipstick nan lari a, nan makèt la, but lè ou gen yon aktris tankou Blondie k ap fè yon pwodui konsa, ki back up yon pwodui konsa, e se li ki kreye, e li ki kreye koulè pa l, e li ki kreye koulè a, that makes it special. Ok? So, nan menm tan, se yon ti jwè nou ye nan makèt la, nou pa panse gwo, gwo jwè nou ye, men nan menm tan, koulè Blondie ap fè a, ap kreye a, MAC p ap genyen ni, Revlon p ap genyen ni, ki lòt gwo konpayi yo? M pa konnen, tout lòt, yo p ap genyen yo. Se sèl Blondie k ap chwazi koulè sa, e li k ap kreye koulè a. Se sèlman nan Blondie Ferdinand w ap ka jwenn koulè sa. Epi that's it. Ou konprann? Nou gen non pwodui a, men n ap kenbe l toujou. N ap kenbe yo sekrè toujou, n ap vin ak plis enfòmasyon. Yes, men kounye a nou just lage yon ti apèsi ke kisa k ka rive. Exactement. Ou konprann? But nan menm tan, e sa se sa ki pi gwo nan bagay sa, se koulè a. Nenpòt koulè w chwazi a, ou gade, ka gen koulè sa a, ka gen koulè sa a, right? Epi ap gen koulè sa a, right? But, se koulè pa l, inikman a chwa Blondie k ap kreye l. Li gen dwa mete 2 ons jòn, 3 ons wouj, 5 ons mawon pou yon koulè. Aprè sa, yon lòt koulè, li ka di 6 ons mawon, 2 ons mov, 3 ons wouj. Se chwa pa l. Lè koulè a fin fòme, kounye a l ap chwazi yon non pou l bay koulè a, epi pou l mete l nan dèyè lipstick la, epi pou l mete l nan lipstick la, ou nan sa a, ok, epi baton. Connection is weak, I don't know why, it's a little blurry. Non, l ap li bon. Y ap still ka wè w. So, m pa konn si nou konprann sa Papillon di nou an. Nou konprann? So, koulè lipstick ou pral achte sou website lan, ki ap Blondie Ferdinand lipstick lan, cosmetic, se sèlman nan men nou w ap ka jwenn li. Ou p ap ka jwenn koulè sa ankenn lòt kote. Tankou wè mwen, koulè m ap mete la, koulè ki nan bouch mwen la, se MAC li ye. So, se sèlman nan MAC ou kapab jwenn li, se menm jan avèk pa m nan tou. Se sèlman nan sou website mwen ke w ap kapab jwenn li. Ou p ap kapab jwenn li lòt kote. So, n ap travay sou sa trè pwochènman. Line lipstick lan ap vin jwenn ou. W ap kapab ale sou website lan pou order, pou achte koulè ke w vle. N ap gen plizyè koulè, bèl koulè pou medam yo. Ou konprann? Epi w ap kapab vini w achte pou sipòte nou, pou ban nou lanmou. Epi n ap chwazi nan fanatik yo tou. Kote ke lè w fin achte lipstick la, w ap fè foto, w ap voye l ban nou. Epi n ap mete foto w an sou website la. Ou konprann? N ap pral mete foto, nou pral fè w popilè la tou. Nou pral fè w popilè. Koulè sa m renmen l anpil, m pa ka tann pou m mete l pou nou. Si m pa t gen lipstick, m t ap mete l pou nou. Ou konprann? Se Blondie Ferdinand ki prale sou tout lipstick yo. Sa yo se sample yo yo ye, se echantiyon. Sa yo se echantiyon. Ou konprann? So, n ap travay, anpil ti bagay ki nan djakout nou k ap vini. Ou konprann? Montréal, m salye w. Carrefour, mwen salye w. Ki kote ankò k ap gade? Kèlkeswa kote w ye a, m salye w. M ap di w mèsi pou sipò ou, pou lanmou ou, paske w branche nou la. Mwen menm avèk Mesye Papillon chita la, nou prèske gen 2 zèdtan la, depi ke n ap N ap byen manje. N ap byen manje. N ap byen manje. Nou gen lòt ekip moun ki la avè nou tou, moun k ap montre nou yon pakèt bagay, men yo pa bezwen nan live la. Se nou menm ki tèt biznis lan, se nou menm ki la. Nou gen lòt moun ki la avèk nou, k ap montre nou. Fè Papillon eseye lipstick la rete mezanmi. Men se yon bon ide, men sof ke li se yon gason. Paske li pa gen lipstick vrèman, se yon bon ide, ou konprann? So nou gen anpil moun avè nou la, nou jis pa kapab montre yo, yo pa vle nan live lan, ou konprann, se son de moun ki, ou konn ban dèyè, kon di djakout konn di. Aktyèlman nou gen moun nan factory yo menm ki avèk nou la, yes, ki vin montre nou, ki vin montre nou kòman pou nou, kòman koulè yo pral sòti, paske se nou k ap chwazi koulè yo, se nou menm ki fè mix lan, ki mikse koulè yo pou nou chwazi koulè ke nou vle a. So se sa m la m ap fè depi 2 zèdtan. M byen manje, m byen bwè. Mesye Papillon trete m tankou yon queen, ou konprann. Li konnen se yon queen mwen ye deja, so li pa gen le chwa. Li pa gen le chwa. So, Fò Jak, m ap salye w Paris, ou sou kè m. Fòt Lauderdale, m ap salye nou. Fòt Lauderdale, m ap wè w trè pwochènman, m ap la. Yes, lipstick yo ap mat, n ap gen mat, n ap gen N ap gen mat, n ap gen cream, epi n ap gen butter. Butter, yes. Matte, cream, butter. Yeah. N ap gen tout. So, kèlkeswa sa w renmen an, ou kapab achte l. Matte, cream, butter. So, ou deja konnen mat lan, se menm jan avèk sa k nan bouch mwen l ap ye. L ap vrèman tache sou bouch ou. Cream nan, nou deja konnen l ap yon ti jan, ou konprann sa m di w lan, vrèman yon ti jan delika, l ap soup kòmsi lè w fèmen bouch ou konsa w ap ka wè lipstick lan k ap kouri. Butter a ou konnen se type tankou se yon lip gloss l ap ye li menm, li vrèman shiny, very greasy. So, Boston m ap salye w. So, n ap gen tout bagay sa yo, so w ap ka gen chwa. Ou konprann? Mèsi Alia, w ap gen chwa pou chwazi egzakteman kiyès ou pi renmen, kiyès ou vle. Nan, kounye a, sa m bezwen fè la, m bezwen pataje videyo sa a pou mwen, avèk lanmou, avèk solidarite, l'union fait la force, youn pou lòt, pou ka pataje ti nouvèl sa a. Ou konprann sa m di w lan? Pou kapab fè lòt medam yo konnen ke Blondie ap travay sou yon ti bagay, yon ti lipstick. N ap kòmanse tou piti, jan nou kapab, peu à peu, se ou menm ki pral agrandi biznis lan. Ou konprann? N ap kòmanse. Epi kounye a la, w ap pataje videyo avèk li, avèk yo, pou yo konnen yo menm. Yo sipoze chita, rete tann lè website lan poste sou paj lan pou yo kapab vini pou y al achte. Ok? M ta renmen di nou, n ap kòmanse a 3 koulè. Ok? 3 koulè ke Blondie pral kreye. E lè l fin kreye koulè yo, epi n ap mete l deyò, n ap release li, met pwodui a nan market la. Pwodui a se sou website la ou ka achte l sèlman. Ok? Sou website ou ka achte l sèlman. E pwodui a, lè n ap fè vant siyati pou pwodui a, l ap fèt Ayiti. Premye a l ap fèt Ayiti, men apre, apati de sa, se sou website la pou achte l. E lè w achte l la, ou pral sou Blondie website la, n ap mete tout bagay disponib, just peye pou li, epi w ap vann li pou, n ap ship li pou ou tou. Ou konprann? Men se yon lòt bagay ankò, nou ta renmen sòti a pwodui. Nou ta renmen sòti a pwodui sa pou desanm. Ok? This will be a great Christmas gift. W ap bay yon jèn ti matmwazèl. Yeah, mennaj ou, fiyanse ou, manman ou, matant ou, kèlkeswa moun li ye a. Ou konprann? Yeah. M poko ka di non an. Non manke chape. Non manke chape. Non, m poko ka di non an. But, definitivman, n ap gen koulè yo. E m ta renmen di nou ke matmwazèl sa, siksè li se akoz de nou menm fanatik yo. Yeah. Ok, rezon nou chita la ansanm, n ap pataje ide, se akoz de nou menm siksè, e poutèt sa. So, nan menm tan, e nou menm ki fè l nan valè li la, nan wotè li a, apati de talan l genyen. But nan menm tan tou m ka renmen di nou, mwen la, mwen menm, daprè mwen, mwen, m fyè de Ayisyen, se Ayisyen m ye. Ameriken gen Kim Kardashian, mwen, nou menm, nou gen Blondie Ferdinand. Amen. Okay? It's the Haitian version de Kim Kardashian. Exactly. Ou konprann? Kim Kardashian. So definitely, and we gonna treat it like that. We're gonna make her seem like that. She's gonna react like that. Believe it or not. Okay? So definitivman, one, again, m ta renmen montre nou, one, bagay yo ap fèt. One, it's another level. There's levels to this. Okay? There's a lot of levels to this, and we're trying. We're climbing. We're not competing with nobody. No, no. We're not competing. Don't try to compete with us. We're not competing. We're just trying to bring the young women, young beautiful girls that look up to us something that they can feel good about themselves when they step out. Yes, and Brooklyn, yes, mwen salye w. I love Brooklyn. Brooklyn, come on. Come on, my people in Brooklyn. M ap salye w, Brooklyn. Yes, Montréal, m ap salye w. Yes, tankou sa w t ap mande.